Bonjou, bonswa! Yon lòt fwa ankò se zanmi w, frè w Rodniel ki rantre lakay la nan yon lòt videyo. Jodi a nan yon ti kout tan nou pral pale de peche. Nou pral wè 3 pwen ansanm, kisa peche ye, ki moun peche ka kondane e ki moun peche pa ka kondane. Avan nou rive pli lwen nou santi nou t ap manke si nou pa salye zanmi nou k ap koute nou nan 4 kwen mond lan. Ou menm k ap koute nou nan Repiblik Dominikèn, nan tout mond la, Ayiti, Etazini, nou salye nou tout dan le non de Jezi. Nou p ap janm ka fin di salye nou tout grenn pa grenn. Nou mande ke Leseyè kontinye beni w, ke Leseyè kontinye pase ansanm avè w. Jan nou te anonse a, nou pral pale, fè yon ti kout pale de peche. Men nou te pale w de 3 pwen, kisa peche ye, e ki moun peche ka kondane, ki moun peche pa ka kondane. Nan Jenèz chapitre 3, vèsè premye a kontinye, nou wè kòman peche te rantre dan lemonn. Pandan sèpan an vini pou kapab konvenk Èv, premye kesyon l poze l, li di, Èske ou gen dwa manje tout fwi ki nan jaden an? Èv reponn, Nou gen dwa manje tout fwi ki nan jaden an, sof sa ki nan mitan jaden an. Menm touche nou pa gen dwa touche sa k nan mitan jaden an. Sa s on lòd ke Bondye pase pou Adan avèk Èv pa manje fwi pyebwa ki nan mitan jaden an. Sèpan an fè l, i di sèpan an, si nou manje l, Bondye di n ap mouri. Sèpan an reponn, se pa mouri, i fè yo konnen ke yo p ap mouri vre, men se pou yo pa wè, se pou yo pa gen lespri menm jan ansanm avè l. Touswit, n ap wè kòman sèpan an te vin konvenk Èv, e Èv vin dezobeyi vwa la, vwa Bondye, li vin obeyi, li vin kwè ke li p ap mouri vre, l ap, si l manje fwi a, se wè l pral wè, touswit, li manje fwi a. N ap kontinye, li pote li ba Adan, tousa. La peche rantre dan lemonn. Se sa k fè nan premye pwen nou pale de kisa peche, peche se dezobeyisans. Depi w peche, se dezobeyi ou dezobeyi Bondye. Paske ou entèdi pou pa fè sa, pa fè sa, sa entèdi, sa entèdi. Yn fwa m dezobeyi vwa de Dye, m gentan peche. Peche se dezobeyisans. Men, èske mesyedam yo pa te mouri vre? Wi, yo te mouri. Yo pa t mouri fizikman palan, men yo te mouri espirityèlman. Bondye pa bay manti. Mesyedam yo te mouri vre paske yo te pèdi prezans Bondye. La nou wè peche se dezobeyisans. Men, si nou ta di ki tip de, ki moun peche ka kondane? Ki moun peche ka kondane? Ki moun peche ka kondane? Yn fwa nou konsyan de tan nou, peche pa ka kondane nou. Paske depi nou kwè nan Bondye, n ap gen lavi ki p ap janm fini. Jezi touswit tou prèt e jis pou kapab padone nou. Se sa k fè nou pral li ansanm avè w nan Women chapitre 3, vèsè 22 a kontinye. Women chapitre 3, l ap eksplike nou tout vire do bay Bondye. E tout moun ki kwè nan Jezikri, Bondye prèt pou fè yo gras. Sa vle di nou tout peche. Nou tout fè. Mwen m fè sa ki pa bon, ou fè sa ki pa bon, zanmi an fè sa, nou tout fè sa ki pa bon. Men si nou kwè nan Bondye, si nou kwè nan Jezikri, Bondye tou prèt e jis pou l kapab fè nou gras. Paske Jezikri te mouri pou l kapab lave, pirifye, padone peche nou yo. Ebyen, se sa k fè si mwen menm avè w kwè nan Jezikri, nou ka sove, n ap sove. Se sa k fè, si m pa, moun bon, moun peche pa, moun peche ka kondane, se moun ki pa chwazi repanti. Nan Sòm 51, David te konsyan ke l peche, Ebyen, l ale, l al mande Jezi padon. E sa m plis renmen an, lè l ap kontinye, li pa di, Mwen mande w padon pou tout moun ki ozalantou w. Mwen peche kont tout moun ki ozalantou w. Mwen peche kont fanmi, mwen peche kont zanmi. Li pa di sa. Men li di, mwen peche kont ou menm menm. Sa vle di, peche nou an pa regade moun ki bò kote nou, men li regade Letènèl dèzame. E sa fè dèfwa, gen dèfwa gen moun ki konprann i ka privatize lagras de Dye. Si Bondye te fè m gras, Bondye ka fè w gras. Si Bondye te fè zanmi w lan gras, li ka fè w gras. Si Bondye te padone David, si Bondye te padone David, li ka padone w tou. Si Bondye te padone kèlkeswa moun nan, li ka padone w tou. Gras Bondye pa yon byen prive, gras Bondye pou tout moun ki kwè nan Jezikri. Èske w la avè m? La m gentan pale de 3 pwen ke nou te di w yo. Peche se dezobeyisans. Moun peche ka kondane, se moun ki pa kwè nan Bondye, moun ki pa kwè nan Jezikri. Paske yn fwa ke w kwè nan Jezikri, paske nou tout peche, paske eritaj Adan ak Èv te kite pou nou an, li pa t kite l pou blan, li pa t kite l pou nwa, li te kite l pou tout moun k ap viv sou latè. Sou latè. Se sa ki koz nou tout peche. Men yon sèl bagay, nou bezwen kwè nan Jezikri pou n kapab padone. E si m ap redi l ankò, gras Bondye pa yon byen prive. Si Bondye padone Pyè, li ka padone Jak. Si l padone Jan, li ka padone Jozèf. Ebyen, ou menm ki la, pa ap chèche padon nan men lèzòm sèlman, men chèche padon nan men Jezikri. Depi w kwè nan Jezikri, ou ka padone. Ebyen, yon sèl bagay ki rete pou kwè, pou fè, pou kapab padone, se repanti. Yn fwa w repanti, ou ka jwenn la gras de Dye, ou ka jwenn padon de Dye, e w ap padone, w ap padone. Menm jan Bondye ap itilize de sèvitè, de sèvant, ebyen li ka itilize w tou. Li enpòtan sèlman ou bezwen lage w nan men Bondye. Kèlkeswa jan w te kapab ye zanmi m, ou mèt vin jwenn Bondye. Li tou prèt e jis pou l kapab padone w. Kèlkeswa kote w te kapab ye. Dayè se pou sa Jezikri te mouri. Pou l kapab padone nou. Satan gon kou entelijan dèfwa l fè. I fè w santi avan menm ou vin jwenn Jezi, fòk ou bon deja. Non. Li pa t vini pou moun ki geri, men l te vini pou moun ki malad. M pa konnen ki tip de maladi, kòman peche a prezante devan w, nan kisa ou ye. Lanmou Bondye pa fini. Toutotan w gen vi, ou kapab repanti. Depi w repanti, w ap jwenn lagras de Dye. Ou mèt repanti zanmi m. Bondye tou prèt e jis pou padone w. Lage w nan men Bondye. Lanmou Bondye fò. Li prè pou l kapab padone w. Si w pa repanti, ou pap jwenn lagras de Dye. Men depi w repanti, w ap jwenn li. Bondye vle sèvi ansanm avè w. Bondye vle itilize w. Ou pap ka jan w vle ye a, jan Satan moutre w pou w ye avan menm ou antre legliz. Paske ou pap ka fè fòs sa. Paske fòs sa se sèlman lè Letènèl dèzame ranpli w pou w kapab goumen kont peche. Ou pa ka goumen peche avèk fòs. Dayè ou pa gen fòs ase dekwa pou fè l. Men se sèlman Jezikri. Lè w anime pa le Sentespri. Ebyen sa m te ladan m ap kite l. Vye zak m t ap fè yo m ap kite l. Men avèk fòs mwen, mwen p ap kapab. Paske peche pa yon bagay ki difisil a fè. I fasil a fè. E i konn parèt pi dous paske pi devan se li k pral anmè nan bouch ou. Li pa difisil pou fèt. Dezobeyi Bondye pi fasil ke obeyi Bondye. Se sa ki fè w pap kapab kite l san la prezans de Dye nan lavi w. Zanmi m, Jezi renmen w. Jezi ap rele w. Kèlkeswa jan w ye. Se vre dèfwa nou legliz, n ap fè de bagay ki pa bon. Nou poko repanti. Men ou gen souf toujou. W ap respire toujou. Jezi vle fè w gras. Jezi vle fè w gras nan moman sa. Lage w nan men Bondye. Mande l padon. Priye. E li tou prèt e jis pou kapab padone w. Men pa retounen ankò. Se vre li pa yon bagay ki.